Salut tout moun, byenveni sou Meotech kote jodi an ke nou pral fini dezyèm pati nan segman e motè machin nan. So, pou le moman n ap bezwen sèlman nou bezwen anndan cylinder yo pwòp e clean, epi tou vrèman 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 clean, epi tou n ap vire motè lan e 80, non, m ap vire motè la 180 degre, 180 degre pou nou kab gade dèyè motè lan pou nou kab fè sa ke n ap fè an. E jodi an ke nou te pale de, dènyèman nou te pale de piston, nou te pale de vilbreke machin nan, motè machin nan. E jodi an n ap fini avèk pati segman kote ke nou pral pale de segman e motè final, motè machin nan avèk piston pou nou mete piston yo anndan motè lan. Pou nou fini avèk pati sa, apre sa pou nou antre nan tèt silenn motè lan pou nou fè motè lan konplè. Bon, n ap bezwen yon filè, yon filè e ki yon si, m mèt di se yon si ki koupe metal, ki kapab redwi metal. W ap bezwen torque wrench, m toujou pale de torque wrench lè w ap fè motè, ou bezwen yon torque wrench. E m toujou bezwen sa, e kaliper la mwen toujou bezwen li an ka si ke mwen bezwen. Sa se filè gauge, mwen toujou bezwen gen yon filè gauge lòske m ap fè motè, avèk e segman motè lan ke nou pral itilize pou nou pale. N ap bezwen yon pens segman, epi tou n ap bezwen piston an, n ap bezwen connecting rod la, epi tou n ap bezwen yon biyèl piston, piston motè machin nan, epi tou n ap bezwen yon spray kabiratè. Nou toujou bezwen yon spray kabiratè lè n ap fè motè avèk nou bezwen yon boutèy lwil motè machin nan, e ki gen lwil motè machin nan n ap itilize pou nou kapab vini avèk motè sa. Ebyen, jan ke nou prale a, nou pral kòmanse moutre w kisa w ap bezwen kòm teknik, n ap moutre w ki bagay ki bezwen presizyon, e n ap moutre w presizyon epi tou teknik, epi tou fè bagay la efikas yon fason pou motè la kapab depase 200 000 mileage. So, se youn nan rezon ke nou pral fè motè sa nòmal e pou nou kapab depase 200 000 mileage motè machin nan ke yo mande nan motè machin nan. Depi machin nan rive avèk 200 000 mileage, se kanpe machin sa, refè motè l, refè biyèl yo, refè e vilbreken, e tcheke vilbreken e tcheke e segman motè. E se youn nan bagay, se youn nan metòd ke toujou fè nan motè machin gazolin espesyalman. Eben, nou pral pati la. Ankò, jan ke nou pale an, avan ke nou kòmanse videyo sa, gen de ti bagay ki trè senp, trè minim ou dwe konnen. Si ke ou pa fè li jan ke mwen pral moutre w li, oubyen gen lòt teknik ou kapab aplike, men an jeneralman, aplikasyon sa ke nou pral fè a, sa ke nou pral moutre w lan, ou dwe tcheke yo avan ke ou mete piston ou anndan motè ou. Premyeman, si ou bezwen tcheke e fè si ke piston ou pwòp, sa e premye bagay lan, e fè si ke ou pa gen slap, ou pa gen kòmsi connecting rod lan pa moute desann, sa vle di ke e kingpin ou an ki konekte nan senti piston an, li dwat, li nòmal, epi tou e crankshaft ou, e connecting rod ou dij, li vrèman anfòm, epi tou bearings ou ki se biyèl ou pwòp e clean. E lòt bagay ke tèt lan li menm tou, li pwòp, fè si ke li pwòp, clean, fè si ke li pwòp, clean, byen netwaye. Epi tou lòt bagay ou bezwen tcheke, youn nan bagay ke m bezwen moutre w ki enpòtan nan videyo an, se fason ke factory an li menm li koupe e connecting rod lan. Imajine w connecting rod lan lòske l te fèt, li te fèt tou kole avèk e tèt connecting rod lan. Yo te fèt tou kole. Souvan yo konn pase yon lazè ladan ki koupe l. Souvan se yon lazè ki koupe l. Men pa m nan se yon lazè ki koupe pa m nan. M pral moutre w kòman w kapab idantifye se yon lazè ki koupe l. W ap wè gade la, w ap wè mak sa la. Mak sa la, lè w gade la, lè w gade nan lòt pati an, w ap wè li kwochi. Li pa yon bagay ki dwat. Se pa yon bagay ki dwat. Li kwochi, nan mitan la, li moute desann. E lòske w ouvè l, ou kapab wè yon ti, w ap kapab wè kote li kwochi a. Li pa yon liy dwat li ye. Ou kapab wè anndan l. Eben, youn nan bagay ke ou bezwen idantifye, èske se yon lazè ki koupe l oubyen èske e pa yon lazè ki koupe l. M kapab montre w li. Si w ap gade la, w ap wè tankou se yon bagay ki tankou sab lanmè. Bò lanmè yo rele sa beach body. Beach body. M fè metal tou, lòske yon motè kraze, m bezwen konnen kisa k te koz motè lan kraze. Mwen se yon teknisyen ki kapab detekte kisa k te koz e motè lan kraze. Enben sa li menm li koupe avèk lazè. E sa se yon lòt etid pou m ta montre nou. Men li menm li koupe avèk lazè. So otomatikman w ap mete tèt connecting rod lan nan connecting rod lan lè w ap mete anndan e vilbreke an, anndan e vilbreke an pase ladan l. Youn nan bagay ou bezwen tcheke, ou bezwen fè si ke pati la mache avèk pati kote l koupe a. Souvan yo konn mete nimewo ladan yo. Souvan yo konn mete nimewo ladan yo, men nimewo an. Souvan yo konn mete nimewo yo. Ebyen, souvan li konn nimewo konn pa mache avèk yo, men ou kapab idantifye kiyès ki pou l, paske lòske ou retire l anndan motè lan, ou mete yo chita, ou mete boulon yo, pati boulon ladan l, epi tou mete yo chita, ou fè si ke yo mache ansanm, menm lè w ap netwaye, ou fin netwaye, ou mete yo ansanm. Ebyen, youn nan bagay ke piston pa m nan pa genyen, li pa gen idantifikasyon kijan pou mete piston an, li pa di w si se adwat, li pa di w si se agoch. Pa gen okenn idantifikasyon ki di m èske kote piston nan idantifye kijan pou m mete piston. Ebyen, mwen menm lòske m t ap retire piston nan, m konnen pati ki te gen chif yo, yo te adwat kò motè lan. Ebyen, m toujou kenbe sa nan tèt mwen, oubyen m te fè yon nòt, mwen mete adwat. Nimewo piston an te adwat motè lan. Li te adwat motè lan. Ebyen, fason ke mwen retire l lan, se fason sa ke m ap mete li back. Epi tou lòt bagay ke mwen te bezwen moutre nou, antanke teknik, nou kapab wè, fè si ke lòske w ap mete byèl lan anndan connecting rod lan, ou fè si ke kote ki koupe a, w ap wè kote ki koupe la yo, yo mache avèk kote ki koupe la nan kò connecting rod la. Ou mèt pran byèl, ou mete ti lwil ladan, epi tou mete li, e tèt frèt. Lòske w mete l, lòske sa sere menm wè w p ap wè kote ki kase a. Ebyen, lòt bagay ke w bezwen konnen nan connecting rod piston an, boulon sa yo. Lòske w ap mete boulon an, lòske w ap mete boulon an, ou mete ti lwil ou nan boulon an. Si se yon boulon ki long konsa, ou mete lwil nan boulon an nèt. Epi tou mete ti lwil ou anba boulon an. Lòske w ap sere, lòske w ap tòk li pou l byen pran tòk lan, pou l pa chofe. An ka si gen dlo ki rete anndan connecting rod lan, pou l pa pèmèt li krake. So, ou bezwen mete ti lwil ou ladan l pou l kapab byen friksyon ant boulon avèk kò piston e kò connecting rod la pou l byen mache nòmal pou pa kraze li. Ebyen, lòt bagay ke w bezwen idantifye nan boulon pou pa achte boulon tou nèf, e pa tout boulon ke w retire nan anndan yon motè pou kouri al achte youn tou nèf, non. Tankou de boulon sa yo, m pral idantifye yo, èske yo kraze, èske yo fware, èske yo detire, oudimwen èske yo vin elastik pandan ke yo t ap tòk, oudimwen lòske motè a t ap mache, èske yo gen strès ladan yo. Nou rele sa strès. Èske boulon gen strès? Kòman w kapab idantifye si boulon gen strès? M mete de boulon yo rete chita pou kont yo, epi tou m alonje yo konsa, m wè yo gen menm longè. Si m te mete youn, si m te mete yon boulon ki te pi long, tankou m mete yo tou de epi tou youn pi long ke lòt, m t ap konnen ke mwen bezwen chanje boulon. Ebyen, lòt fason ke m kapab tcheke si boulon m toujou anfòm, m pa bezwen achte youn tou nèf met nan motè la. Mwen jis pran de boulon konsa, m wè yo gen menm longè. Lòt dezyèm fason m kapab verifye èske yo menm longè, m pran youn, mwen vire li tèt anba. W ap wè pa gen espas antre tou de. Ebyen, si w wè gen youn ki pi long ke lòt oubyen youn ta pi kout ke lòt, ou mèt chanje l. Men si ke m mete la, m mete la, m wè pa gen espas, tou de touche avèk lòt, sa vle di boulon m yo anfòm, yo pa gen strès. Ebyen, boulon ou anfòm nan connecting rod lan. Ebyen, se konsa w kapab verifye boulon ni piston an oubyen ni tèt silenn nan. Nou gen pou n pale de boulon tèt silenn nan, m gen pou m fè menm metòd lan pou m montre nou lòske n ap fè tèt silenn nan, lòske n ap met tòk tèt silenn nan. Ebyen, se menm jan tou, boulon sa yo idantik lòske w ap chanje yo, ou pa bezwen chanje yo, e pa tout lè w chanje yo. Lòske w bezwen chanje yo, se ou met fè yon tès ladan yo, ou konpare yo, ou met fè yon tès ladan yo, ou wè yo tou de menm longè, lè w vire boulon an, ou wè yo menm longè, epi tou ou konnen ki boulon, ou pa menm bezwen achte yo tou nèf ankò. E se konsa ke ou verifye boulon avan ke mete yo anndan motè lan. Boulon ki anndan motè yo espesyalman. Ou bezwen verifye yo, èske yo pa bon, èske yo gen strès. Lè m pale de strès, lòske w tòk li, boulon sa, lòske w tòk li, se detire ou detire l de tèt boulon, ou detire l. Se sa fè ke yo rele tòk. Ebyen, se youn nan enfòmasyon ke mwen genyen pou m te montre nou lòske w ap fè boulon nan motè machin ou. Epi tou lòt bagay ke ou bezwen idantifye nan motè lan, èske motè la gen yon kote ki, piston an, èske gen yon kote ki pou l respire lè? Piston sa li pa gen kote pou li respire lè lan, kòmsi pou l jete, e pa lè non, lwil. Lòske lwil la voye anndan kò motè lan, èske lwil la konn pase anndan piston pou l soti? Piston sa li menm li pa gen, piston sa fèt li pa gen, men sèl kote piston gen, li gen nan waste pan nan ki anndan piston an. E m gen lòt piston ki se yon piston dizèl, li menm li genyen. Piston sa, sa se yon piston dizèl, li gen ti twou kote pou lwil lan vin grese skirt lan ki se jipon motè lan, jipon piston an dij. Li grese piston e kò silendè avèk jipon an e li pèmèt la grese. Men piston gazolin sa li menm, li pa genyen. Li sèlman gon pasaj ki jete lwil lan la, men li pa genyen kote pou li grese skirt lan. Kounye a, sa ki grese skirt lan, se lòske crankshaft lan ap vire, epi tou li voye lwil anndan motè lan, epi tou li grese kò silenn lan, epi tou sa li menm li jwenn lwil ladan. Epi tou motè sa li menm, se yon motè. Sa k pase lòske li soti nan piston motè dizèl? Nan motè dizèl la, gen yon bagay ki rele jet, oil jet. Oil jet lan chita nan kò motè la, epitou lòske piston an desann, li voye lwil ladan l, psh, li moute. Pandan l ap desann, li voye lwil ladan l, psh. Kounye a, lòske li voye lwil ladan l la, epitou lwil lan soti la, epitou li grese skirt oubyen jipon piston an. Ebyen, se la ke nou fin pale de piston an, kounye a nou pral pale de segman. Segman motè machin nan gen yon dyamèt, ou bezwen kontwole dyamèt motè machin, e dyamèt segman anndan piston an. Nou pral montre w kòman w kapab fè sa. Epitou, gen yon espas antre de espas sa yo, lè w fin mete l anndan piston an, anndan silenn lan, ou dwe kontwole konbyen dyamèt ki genyen. An ka si ke ou bezwen mete yon aplikasyon turbo sou li oubyen yon aplikasyon nitro, nitro an ki se nitwojèn, lòske ou ouvè nitro anndan motè lan, e ou bezwen konnen distans sa yo pou motè lan kapab mache byen, pou segman pa rete soude anndan silenn lan, paske lòske ou mete plis gazolin oubyen plis nitro anndan motè lan, ebyen ou chofe l twòp, ebyen ou bezwen fè segman gen yon kote pou kapab ou mouvmante kò l. Si ke li pa ka mouvmante, ebyen l ap rete, l ap soude avèk motè la, sa w tande motè w kraze. Nou pral montre w kòman w kapab fè sa. E si ke li ta rive pi long, si ke espas lan ta rive pi laj ke sa yo mande w lan, w ap bezwen achte youn tou nèf. Men si ke sa ke yo mande w la, espas yo mande w la, li pi piti, lòske w fin mete l anndan motè la, m pral montre w kijan pou fè l, ebyen w kapab itilize file lan, ou grave ladan l tou piti, epi tou tcheke espas ki genyen antre gap, espas e espas segman, epi ou kapab kontwole l byen. Si w pa kontwole li nòmalman, ebyen segman ou ap kraze motè lan. Ou pral gen yon bagay ki rele piston slap. Piston slap se kòmsi yon piston kalòt. Lòske motè la ap moute desann nan piston, piston ap moute desann anndan motè lan, ebyen l ap frape akò silenn lan, lòske w ap mache w tande kòtò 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 kòtò, l ap frape, sa rele piston slap. Ebyen nou pral montre w kòman w kapab fè sa. An piston an, nou pral ale nan kò motè lan pou nou kapab gade sa, tout sa nou pral fè yo. Jan ke n ap gade a, nou wè ke mwen gen segman orijinal la nan men m, si ke m te achte youn tou nèf, m t ap toujou itilize orijinal la pou m konnen, oudimwen m gade sou manyèl motè machin nan, lòske m ap fè sèvis la oubyen refè motè lan, m t ap gade espas ki genyen antre segman anndan motè lan. Ebyen, m t ap toujou itilize ansyen an pou m kapab verifye avan ke mwen ale nan orijinal la, paske ansyen an, l ap ban w yon chif, oudimwen yon chif ki nòmal, egzakteman sa konpayi an te mete. Ebyen, pou m kapab mete l, pou w kapab wè, ebyen, sa ke n ap bezwen fè, n ap mete segman konsa anndan motè lan. Epi n ap vire li. N ap mete li chita. Epi tou n ap pran piston an. N ap pran piston an, m retire ni premye segman, ni dezyèm segman, n ap met peze li. Met peze li. La. Ou pa bezwen plis ke 1 pous anba piston an. Ou pa bezwen li plis ke 1 pous. Ou jis bezwen li lejèman desann anba. Ou ka verifye sa ke w bezwen fè a. Epi tou pran filè gauge ou, ki se filè gauge ou. M ap kòmanse avèk 23. 23 oubyen 22. An nou pran 21. N ap kontwole espas ki gen antre filè, antre segman. Sa antre twò flòch. Nou bezwen pou li gen yon ti friksyon antre li menm avèk filè gauge an. Nou te pran 21. Nou te pran 21, nou kounye a nou pral pran 22. Pa m nan se an anglè li ye. Pa m nan se an anglè. 22 thousandth of an inch, ki se 559 milimèt an fransè. So, men an anglè mwen m itilize, pa m nan m itilize 22 thousandth of an inch. 22, twò piti. 24 egzakteman antre. W ap wè li gon ti friksyon antre li menm, antre 24, trè, trè, trè byen antre, trè byen rilaks. Fè si ke li byen chita dwat, aprè 24 la antre. Mwen menm, mwen te gentan tcheke pa m nan sou entènèt, oudimwen sou konpitè lakay mwen, mwen te gentan wè li make 24. So, 24 lan li antre nòmalman, li gen yon bon ti friksyon antre li menm. Ou pa fòse li antre, ou pa fòse li sòti. Bon, m eseye fè l pou kapab pi byen wè. Konsa. Epi tou konnen ke piston konpresyon gaz ou, di mwen konpresyon motè lan, ki se premye a, ou tcheke li, ou wè li 24, epitou ou pran. Imajine ke mwen gen yon segman tou nèf nan men m, pa vre? Epitou mwen konnen ke, lòske mwen mete li anndan segman, anndan pis silindè lan, dij, mwen mete li. Epitou mwen pran piston mwen. Mwen pral fè yon ti sere nan yo tou piti. Mwen mete li anndan. Pou l kapab nivo, pou segman kapab nivo antre yo tout nèt, pou l kapab nivo. Epitou mwen pran feeler gauge mwen. Epitou konpayi a mande m pou mwen mete 660 milimèt, ou di mwen an angle ki se 26 thousand of an inch. Ki se 24 thousand of an inch. 24 lan ki se 610. So, a 610, aktyèlman la li a 610, epitou yo mande mwen a 660. Pwen 660. Wè sa m di w lan? Epitou yo mande w li avèk pwen 660. E ou konnen ke sa pi gwo ke espas ki genyen la pou w ta fouye li. Ebyen, kijan w kapab detèmine pou kapab fè, pou kapab jwenn 660 e espas ki genyen antre motè la? Youn nan rezon ki fè yo mande w espas sa. Tankou imajine mwen gen blòk motè sa, epitou mwen gen silenn, tèt silenn nan, kounye a mwen bezwen mete segman pa m nan avèk yon espas. Imajine ke mwen bezwen mete yon turbocharger anndan motè sa. Ou di mwen bezwen mete yon supercharger sou tèt motè sa. Ou di mwen bezwen mete, ajoute nitro avèk turbo nan motè sa. Plis ke yo mande m nitro, ki se yon gaz ki vrèman boule rapid e ki chofe trè, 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 trè rapid, espesyalman pou LP ki se pwopàn, yo konn souvan mande w pou kapab ouvè espas sa pi laj. Enben, pou ouvè espas sa pi laj, tankou nitro a li menm, lòske ou mete nitro anndan motè, oubyen ou mete yon turbo ki rantre plis lè, sa k vin pase, segman li menm, ou bezwen ouvè li plis. Paske toutotan ke ou ouvè li plis, lòske ou mete plis lè, sa k vin pase, lòske ou konprese motè sa, li menm li vin fème, fòk li jwenn yon kote pou l antre fème, antre fème, pou l kapab jwe anndan motè la, paske anndan konbasyon an l ap vrèman cho, si ke li fème tèt li, li pa ka jwe, enben l ap tou soude tèt li anndan silenn lan. Enben, poutèt rezon sa, yo konn mande w pou kapab ouvè espas an pi laj, si ke w ap mete nitro, ou di mwen turbocharger, ou di mwen pwopàn nan, e ki lòt, avèk supercharger. Toutotan ke w ap antre plis lè anndan motè la, y ap mande w pou ou kapab ouvè sa plis, paske ou pa vle kraze motè la, ou pa vle soude sa anndan motè la atravè konbasyon lòske eksplozyon fèt, li konn gen e tandans pou l rete anndan motè la pou l soude tèt li. Enben, ou pa ta vle sa. Enben, si ke w pa ta vle sa, yo mande w 26, enben, kisa w ap fè? W ap pran feeler gauge ou. Mwen pran sa kòm backup, mwen pa itilize l kòm pwofesyonèl, men m pran l kòm backup, tankou si ke mwen fèk kòmanse nan fè motè, ti bagay motè e motosiklèt oubyen yon ti machin 4 silenn, m kapab itilize sa. Men, lòt fason yo, yo gen feeler e pwofesyonèl yo itilize, ki fèt pi rapid epi tou ki pi efikas. Men sa, kòm yon backup, mwen yon kote m pa genyen, mwen kapab itilize sa. So, mwen gen sa, kijan m kapab kontinye? Nan tèt segman an, konn genyen yon klikot, yon klikot kòmsi ou konnen lè yo fin douko yon machin, epi sa yo mete yon kot sou li pou ka pwoteje sil lan, enben yo menm yo mete, yo gen yon kot sou sa, yo pwoteje l. So, ou pa ta bezwen ap fwote kò anba oubyen anlè lan, ou jis pran tèt lan sèlman, epi tou ou fè sa gen pou fè a pou retire anpe materyèl ladan l. Lè w fin fè sa, lè w fin retire anpe materyèl epi tou mezire l. Ou mezire l pou fè l 26 epi tou tcheke l. Ou jwenn 26, ou jwenn 26 lan, enben kisa w fè? Ou pran kote w te ou pran kote nan pwent kote w te retire a, enben ou fwote ti tèt li tou piti, kòmsi si m te fin retire materyèl la dwat, epi tou kounye a m ti jan mete li avèk yon degre pou m pèmèt, pou m fwote l, pou m pèmèt kote ke m fwote, m retire materyèl la pou l yon ti jan swa. So m mete li konsa, m ap desann li konsa. Epi tou m fè sa, m fè menm etap lan pou anlè, epi tou pou anba. So, youn nan rezon ki fè w fè sa, ou pa ta vle okenn ti pwent rete, epi tou pou li fwote tèt e anndan silenn nan, sa w tande a, ou gen gaz w ap pase ladan, epi tou li vin gen yon fwotman ki vrèman agresif, epi tou li kraze motè la. Nou pa vle sa. E youn nan lòt rezon ki fè ke segman enpòtan, se paske lè w fin mete piston an anndan motè la, ou pa ta vle lè w start motè machin nan pou tande sa. Ou wè m retire segman, pati segman premye epi tou dezyèm nan m kite lwil lan, ou pral tande jan l ap fèt. Tankou ou pa ta vle piston an ap fè konsa. Lè w start motè a pou w ap tande kòtò, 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 kòtò anndan motè la. Ou pa ta vle sa, e sa fè ke yo mande w espas nan segman pou kapab fè l byen, pou kapab fè l orijinal, nòmalman, pou kapab gen 200 000 mileage nan motè lan konplètman. Se sa fè ke ou bezwen fè sa, e li enpòtan. Enben, kounye a nou pral pase nan mete piston yo anndan motè lan pou nou kapab fè li jan ke yo mande nou. Jan ke w ap gade an, depi lè nou fin fè vilbreken motè machin nan, toujou swa, m ka vire l avèk men m. Vilbreken w sipoze konsa. Eskize si vilbreken w pa konsa lòske w fin tòk li, lòske w fin fè l vilbreken w pa konsa, retire li, refè l. Refè l, tcheke, fè si ke end play yo, paske nou p ap tounen sou sa ankò, fè si ke end play ki gen nan crankshaft la, antre sòti an li nòmal, fè si ke BL ou nòmal, fè si ke ou grese vilbreken an pou li konsa. Epi tou lè w ap tòk li, tòk li nòmalman, sa ke konpayi an mande w pou fè an, fè li nòmalman pou jwenn sa ke mwen jwenn nan. Si se pa sa, si ke ou twouve li rèd, li twò vrèman rèd, se avèk yon kle ke ou bezwen pou vire l, menm avan ke yon piston anndan motè lan pa konsa, wè. Si ke l pa konsa, mwen mande w retire tout bagay nèt, gade kisa, w ap wè kisa k pwoblèm nan, paske w ap jwenn yon BL kanmenm ki ap gen yon ti fwotman. Enben, ti fwotman ki li gen an, lwil p ap antre nan BL lan pou li grese BL lan, enben sa w tande w kraze motè lan, w kraze vilbreken lan, w kraze tèt BL yo, lè konsa ke ou p ap genyen sa ke ou dwe genyen. Enben, m te bezwen moutre w sa avèk men mwen, vilbreken m vire san pwoblèm. Avèk yon dwèt, wè, yon dwèt. Vilbreken m dwe vire konsa. Enben, se konsa ke m te bezwen moutre w pati vilbreken, enben nou pral pati pou nou mete piston yo anndan motè lan. E jan ke mwen gade m ap moutre nou an, e toujou chèche konnen kote segman piston an ye. So, an nou pran la nan premye jipon an, ki se anba, nou di 0, dezyèm segman an. Nou ap mete segman yo a chak opoze de lòt oubyen 180 avèk lòt. 180 degre. So, 0, 180, non, 90, 0, 90, 180. Lè w fin gen 180, ou pito gen 270. Wè li? Opoze. Enben, kisa m fè? M pran premye a, kòmanse avèk premye a, ou mete l avèk 0 degre, epi tou vire lòt lan. Ou ka mete l avèk opoze de li menm, de jipon avèk jipon, ou ka wè li la. Sa se dezyèm nan. Dezyèm segman, ou kapab mete jipon avèk jipon. Sa se premye a, ou mete li la. Epi tou twazyèm segman, ou chèche li, ki se pati lwil lan. Ou vire li, men li tou la. Ou vire li nan pati, oh, sa vrèman piti avèk men m. So, ou jis vire li. Come on. There. Ou jis vire li, mete li la. W ap wè. 0. K ap di sa 180. Wè li, 180. Epi tou mete li lòt pati an avèk 90. 90, 0, 180. Mwen montre li byen pou wè. Nou kapab di dezyèm nan 180. Nou kapab di premye an 90 degre. 90 degre, non. Èske m byen di l? M di, ok, bon, nou kòmanse kote m te fè. Premye a, 0 degre. Dezyèm nan, 180. Epi tou twazyèm nan, 90 degre. Rezon ki fè fè sa, se paske lòske lè ap antre nan konpresyon motè nan anndan silenn lan, pou lè pa pase dwat nan tou le twa. So, avan lè lan, alò, avan lè lan travel, di mwen vini soti nan pati premye a pou l desann nan pati dezyèm nan, enben li gentan boule nan konpresyon an, so ou toujou itilize lè lan. Enben, se konsa ke ou mete segman anndan piston an. Ou chache 0 premye segman ki se konpresyon, mete li avèk 0 degre, epi tou vire li, ou fè li avèk dezyèm segman avèk 180, epi tou twazyèm nan, ou fè li avèk 90 degre nan tèt piston an. Se kòmsi ou fè tout opoze de lòt, ok? Opoze de premye an avèk dezyèm nan, epi tou dezyèm nan avèk twazyèm nan, yo opoze de lòt. So, se konsa ke ou fè segman an nan piston, nan tèt piston an, avan ke ou mete l anndan silenn nan. Apre sa, ou pran kle yo, mete li dwat, fè si ke yo tout dwat. Mwen souvan mete sa kote ke m ap bezwen. E m te toujou sonje, sa ap pati adwat motè lan, sa se devan motè lan. E devan, adwat, so l ap konsa. Chif yo adwat. Ebyen, mwen toujou bezwen mete kote m ap sere an, adwat motè lan, jis yon fason pou l kapab byen antre chita san pwoblèm. Epi tou mwen sere l. Ou pa bezwen sere l twòp. fè bagay, non. Jis mete l, sere l tou dousman. Ou pa bezwen fè anpil seraj, non. Ou sere l, santi l sere, epi tou ou mete l chita, e fè si ke vilbreken ou dwat, oubyen desann anba. Mwen souvan bezwen li desann anba yon fason pou l pa frape lòske m vire motè lan. Lòske m vire motè la, mwen wè sa m bezwen fè. Epi tou m ap eseye peze l avèk men m dabò. Men avan m peze l avèk men m, m ap fè si ke sa byen chita sou kò motè lan. Pou youn pa monte, youn pa desann. Epi tou, mwen peze li avèk men m. Gade la pou wè, m ap peze, pran 2 pous mwen, m peze sa, mete konpresyon sou kle an, sou konpresè lan. Epi tou mwen peze li. Ou ka peze li antre avèk men w. Si men w pa ka rive, ou met pran mato w. Sa ki pati gen bwa, ou met peze li antre. Piston ou antre. N ap fè sa pou dezyèm nan. Trè, trè, trè rapid. Rès travay sa ou kapab fè li avèk men w, ou jis chwazi plasman ki pi fasil lan. Ou kapab fè li avèk men w, ou peze li desann kòrèkteman, epi tou pran tèt, ou pran tèt byèl lan, mete lwil ou. Epi tou, sonje tout bagay te fèt avèk adwat, m toujou sonje sa. Epi tou mwen chèche plas li, epi tou mwen mete li. M pral fè yon teknik ki pa rekòmande, mwen menm mwen fè l pou rapidite, lòske m ap fè motè. Lòske mwen itilize impact la, mwen pa sere l jiskaske m sere m ap frape l, non. Mwen jis vise li avan mwen fè sa. Tèlman mwen fè rapidite pou videyo a pa tèlman long. Avan ou fè sa, menm avan ke ou fè sa, mwen avèk piston mwen la. Menm avan ke ou fè sa, ou pran boulon, jan ke m te moutre ou mezire boulon yo, fè si ke yo pa, youn pa pi long ke lòt, se yon fason ou kapab genyen boulon yo egzak. Epi tou pran boulon, ou mete lwil sou liy sa. Ou pa lage anpil non, mete lwil sou liy sa. Epi tou fè menm bagay la. Epi tou anba boulon an, anba boulon an la, ou lage lwil la, yon ti tak lwil. Youn nan rezon ki fè mwen lage ti tak lwil la, m pral moutre w rezon sa trè rapid. Ou kapab wè. Jan ke m te di w lan, mwen pral itilize impact la, m pa itilize l jis pou m sere l, mwen jis pou m sere boulon an sèlman tou piti. Pou m jis antre boulon an. Epi tou, mwen pran dezyèm piston ke m te mete a. E jan ke a, nou wè ke m pran tèt byèl lan, mete lwil mwen. Pase dwèt mwen ladan. Pa bezwen mete anpil lwil, pa bezwen anpil lwil, sèlman yon ti kal lwil sèlman. Epi tou, ou chèche kote ti kase an ki se adwat motè lan, ou jis mete li. Ankò. Ok, jan ke w ap gade an, 15.5 foot pound, an angle ki se foot pound. Nou kapab tcheke li. An nou sere li. N ap sere yon bò. Tanzantan, jiskaske nou fin fè sa fè a. Ok, nou prale la. 15 foot pound. Mwen montre li pi byen. Ou tòk sa, ou tòk dezyèm nan. 15.5. Epitou ou pran dezyèm piston an, ou fè menm travay lan. Ou pa sere tout an menm tan, ou fè ti kal pa ti kal. Jis yon fason pou byen tòk li. Tout tòk m ap tòk li la, se boulon an k ap strese, kòmsi m ap mete strès nan boulon an. Otomatikman mwen mete strès nan boulon an, ebyen boulon an li menm li defòme tèt li yon fòm elastik, yon fason pou li kab byen pèfòme lòske motè lan ap fè konbasyon. Rezon ki fè m kenbe l long, se jis fason pou wè, men pa yon bagay ke m abitye fè kenbe l long. Mwen toujou fè l konsa. Epitou m fini. Wè, a mwen, mwen mete de piston, m kapab toujou vire motè m avèk men mwen. San pwoblèm. Si ke w fin mete motè ou, ou pa ka fè sa cheri, ti gason ou gen pwoblèm. So nou pral mete rès e lòt piston yo pou n kapab fè sa pi rapid. M pa vle fè videyo a twò long paske m pa bezwen boule megabayt nou. So, e nou prale fè tòk final lan. Menm lè sa, m still kapab vire piston mwen, vilbreke mwen avèk piston mwen, avèk men mwen, san ke mwen pa bezwen itilize yon kle. So pou dwèt mwen pa fè mal, m kapab toujou itilize ankò. Men piston ou dwe antre swa san pwoblèm. E nou prale mete lòt de piston yo pou videyo a ka fèt pi rapid. N ap mete lòt de piston yo pou tout bagay kapab mache nòmal. E jan ke w ap gade videyo sa, e piston mwen anndan motè m, mwen pa gen kote pou m ta mete men pou m vire motè la pou m ta wè mwen vire l avèk men mwen. Mwen still vire li avèk yon kle trè fasil. Trè fasil. Ha, kounya la, m pral moutre nou kijan yon nimewo, yon 6 silenn mache. Premye silenn mwen antre, li rale lè. Sa se premye an, li rale lè, li desann. Pandan ke li ap moute, nou toujou rete nan pati 1 an, li konprese, boum, epi tou lè desann. Power, li desann li, epi tou lè l ap moute l, lè l ap moute li, gade byen pou wè, lè l ap moute l pou l jete lafimen, nimewo 6 li menm, li pral desann. Li rale lè li menm, pandan ke nimewo 6 ap moute. Pou l fin fè konpresyon travay ke l bezwen fè a. Nan li fè konpresyon, lè l fin fè konpresyon, e eksplozyon fèt, boum, li desann ankò. Sa se twazyèm pa, non, twazyèm pati a, pito katriyèm pati a, li jete lè lan nan motè lan. Pandan ke l ap jete lè lan, an nou rekòmanse ankò pou li jete lè lan, pou nou kapab wè, m kwè se 1, 6, 2, 4. W ap wè la, pandan ke l ap moute. Pandan ke l ap moute, pandan ke l ap moute, sa se 1, 6, 2, 1, 6, 1, 6, epi tou fè 1, 6, 2, 4, 1, 6, 2, 4. So, apati de, lèske 6 la pral moute, dezyèm nan ap desann li menm. Fò konn sa yo byen, 1, 6, 2, 4. Wè, sa li menm li jete lafimen, nimewo 2 a desann. Pandan 2 a desann, li rale lè lan, pito l ap konprese l, pandan konpresyon, mete gaz, plis bouji m pase, boum, konpresyon fèt, desann. Pandan l ap desann avèk power, pandan l ap moute, pandan l ap moute an kounya, nimewo 4 ta sipoze ap desann. Kounya l ap moute, pandan l ap moute, nimewo 4 ap desann li menm. Nimewo 4 rale lè, li desann. Lè nimewo 4 fin rale lè, e sa l fè konpresyon. Pandan l fin fè konpresyon, boum, eksplozyon fèt, li desann. Pandan ke li fin desann, pandan ke li fin desann, kounya pou li moute, pou l jete, pandan l ap desann li, epi tou nimewo 3 pase li menm. Nimewo 3 li menm, l ap rale lè. Pandan nimewo 3 fini, e li fin rale lè, li fè konpresyon, apre konpresyon, eksplozyon fè boum, apre eksplozyon, power, epi tou pandan l ap lè l ap moute ankò, kounya nimewo 5, pandan l pral jete gaz, nimewo 5 li menm tou ap rale lè. Nimewo 5 rale lè, pandan nimewo 5 lan rale lè, pandan l ap jete lè lan, pandan li fin fè rale lè lan, l ap fè konpresyon, eksplozyon, boum, rale, desann lè lan, epitou power fèt, epitou pandan l ap jete lafimen an, kounye a nimewo 1 pral rekòmanse travay la ankò. Nimewo 1 pral nan 5 pral moute, 5 ap moute, nimewo 1 ap desann. Epitou, cycle an toujou fèt. Se kòmsi se yon moun k ap vire menm jan ankò. So, m gentan moutre nou, e si nou vle m remoutre nou, m ka remoutre nou. So, n ap mete piston nimewo 1 an sou tèt silenn nan. Nimewo 1. Se la nimewo 1, lè w fin mete tèt silenn, w chèche nimewo 1 piston motè, motè w mete l anlè. Sa rele TDC, Tap Dead Center. Lè w fin mete l anlè, kounye a lè w fè timing ou, ou mete silenn ou, ou fè tout valve yo. Kounye a lè w bezwen pou fè, pou konnen kijan motè lan, piston travay, anndan motè nou pral travay. Ebyen, pou nou kapab idantifye motè lan, nou fè piston nimewo 1, li opoze avèk nimewo 6. Kounye a la, fòk ou konn sa byen. Sa ou dwe konnen l pa tèt, se youn nan bagay nan mekanik ou dwe konnen l pa tèt. Ni nan 6 silenn, ni nan 6 silenn inline, kòmsi nou gen 1, 2, 3, 4, 5, 6 silenn. Epi tou kapab gen yon 4 silenn inline, ou kapab fè 1, 2, 3, 4, oubyen ou fè 1, 2, 3, 4. Si m ta fè 1, 2, 3, 4, kijan m ta fè firing order? Yo rele sa firing order. Kòman bouji an fè voye kouran anndan motè lan pou l fè eksplozyon an. Enben, kòm nou nan yon 6 silenn opoze ki se yon V6, enben nou pral fè, n ap fè 1, 6, 1, 6, epi tou nou pral fè 2, 4. La nou fin fè 2, 4, nou pral fè 3, 5. Li konplike, men swiv. Nou sou tap dead center, ok? Motè m, starter m, pandan starter m pase kle, pandan starter ap vire kle, epi tou motè a rale lè. Nimewo 1 rale lè. Lè l rale lè, kounye a li pral konprese lè la. Lè l fin konprese, lè l pral konprese lè la, gentan gen lè avèk gaz ki mele, pandan l ap konprese la, bouji m pase, konpitè a, sèvo a voye yon ti siyal nan bouji an, bouji an pase. Boum, eksplozyon fèt. Epi tou li, pandan eksplozyon fèt, sa rele power. Lòske power a fin fèt, lè sa l vire crankshaft lan. Lòske crankshaft lan vire, l ap voye lafimen, paske lòske m fin fè lafimen, fòk mwen voye lafimen an jete avèk chalè lan. Pandan ke m ap jete lafimen an nan bouji, nan muffler lan, epi tou nimewo 6 tou ap desann. Ann rekòmanse ankò pou n wè kote li pral. Pandan ke nimewo 1 pral jete lè lan, gade nimewo 6 pou wè. Nimewo 6 pral kòmanse desann. Nimewo 6 desann, li rale lè. Kounye a nou nan nimewo 6. Lòske nimewo 6 lan fin rale lè, l ap konprese lè avèk gaz lan, epi tou bouji an pase, bouf! Pandan bouji an pase, nimewo 6 desann avèk power, sa rele power, pwisans. Lòske l fin fè pwisans lan, kounye a la piston an pral moute pou jete lè. Pandan l ap jete lè, nou fè 1, 6, apre sa nou pral fè 2, 4, nou pral wè nimewo 2 ap desann li menm. 2 desann, nou nan 2, 2 desann, nou nan 2, 2 rale lè lan, li konprese lè lan, kounye a tout gaz lan, epi tou bouji an pase, bouf! Gaz lan fin fèt, epi tou power fin fèt, li desann li. Pandan ke li fin desann li, li pral moute pou jete lafimen an, nimewo 3 li menm li pral desann. Gade pou wè, nimewo 3 kòmanse ap desann. Nimewo 3 desann. Pandan nimewo 3 fin desann, li rale lè, li fin konprese lè lan. Pandan li fin konprese lè lan, epi tou power fèt, boum! Pandan ke li pral fin fè power an, li pral moute pou l desann lè lan, pou l jete lè lan, nimewo 5 li menm li tou moute. Nimewo 5 tou desann li menm. Nimewo 5 ap desann. Lè nimewo 5 fin desann, kounye a si nimewo 5 desann, li rale lè lan, kounye a l konprese lè la. Lè l fin konprese lè la, la nou nan nimewo 5. Lòske l fin konprese lè la, epi tou bouji an pase, bouf, konpresyon fèt. E konpresyon a tout e eksplozyon an fèt, epi tou bouji an desann li menm. E piston an desann pou li fin fè power, epi tou pou li jete lafimen an. Pandan l pral kòmanse jete lafimen an, nimewo 1 pral desann. Pandan l pral desann, nimewo 1 desann. Pandan nimewo 2 desann, epi tou, cycle la toujou fèt ankò. Sèk lan refèt ankò, menm bagay la. Ouf! M bouke, m tankou nèg ki fè esplike match yo, wi. Tèlman bouke, m pa abitye fè sa. So, se konsa nou fè l, se konsa motè machin mache anndan motè la, se konsa l fèt. Ok, nou gen nimewo 1, nou pral rekòmanse cycle lan. Nimewo 1 desann avèk lè lan. Pandan li desann avèk lè lan, nou moute l. Lè nou moute l, li te gen gaz ladan l a tout lè, li konprese lè la avèk yon degre ki vrèman, degre a vrèman cho. Kounye a la, bouji an pase li menm, li fè nimewo 1 desann. Pandan nimewo 1 ap desann, kounye a la, li pral, lè l desann, li rele sa power, avèk pwisans, lòske l fin kreye pwisans li, pou l al jete lafimen, pandan l pral jete lafimen, nimewo 6 li menm, li pral desann. Nimewo 6 desann. Pandan nimewo 6 desann, kounye a, li pral konprese lè la, tout lè la, tout gaz lan, epi tou bouji an pase, pandan bouji an pase, bouf, nimewo 6 desann avèk power lan, pandan l ap moute, pandan l ap moute, kounye a nou pral wè nimewo 2 pral desann. Nimewo 2 pral desann, l ap rale lè a. Nou nan pati nimewo 2 a la. Nimewo 2 desann. Lè nimewo 2 desann, li rale lè lan, kounye a l pral konprese lè la, tout gaz lan, epi tou bouji an pase. Lòske bouji an pase, epi tou bouji an fè eksplozyon, bouf! Nimewo 2 desann, a tout power a ki rele sa pwisans. Lòske l ap moute kounye a, nou pral nan nimewo 3. Lòske l pral jete lè lan, an nou rekòmanse pou m montre li pi byen. An nou vire li clockwise pou montre li pi byen. Pandan ke li pral jete la, w ap wè nimewo 2 pral monte, pandan ke li pral jete lè lan, nimewo 3 desann. Pandan nimewo 3 desann, li rale lè lan, pandan ke li pral konprese lè lan, eksplozyon fèt, bouf! Pandan ke li desann, kounye a la avèk power a ki rele pwisans lan, pandan l ap moute ankò, li pral jete lè lan, epi tou nimewo 5, li pral desann. Nimewo 5 desann, pandan nimewo 5 desann, li rale lè lan tout gaz lan, epi tou li konprese l. Pandan li konprese l, eksplozyon fèt, boum! Epi tou li desann avèk power a ki rele pwisans lan, epi tou pandan l ap remoute ankò, li pral kòmanse moute, epi tou nimewo 1 pral desann. Nou pral nan nimewo 2 paske li pral jete lafimen an nan monflè lan. Epi tou nimewo 1 desann, epi tou ou gen menm cycle ankò. Se konsa bagay sa yo ye, e nou gen Ronaldinho, e nou gen Ronaldo, nou gen Cristiano Ronaldo, nou gen Messi. E lè nou fin gen Messi, nou genyen e Roberto Carlos. Lè w fin gen Roberto Carlos, epi tou gen Bebeto nan ling nan ki pral ba ou yon bèl bagay, epi tou gen Meotech ki se Denilson ki pral ba w show off nan motè yo. Ebyen se konsa motè lan fèt, se konsa nou mete motè yo. Si w gade videyo, pataje videyo, e m espere e ti efò ke m fè la, nou ban m anpil kredi pou sa. Men kanmenm, e nan mekanik, se yon bagay ke ou envesti. E m pa envesti pou tèt videyo an, paske videyo an m fè l pou plezi, epi tou m fè l avèk yon bagay rekonesan pou Ayisyen jèn parèy mwen ki.